Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou moute rapid la pou nou eseye wè si nou te kapab repare lè dega e pa rapò avèk deklarasyon sa a, m wè tout moun ap pale sou li sou nèt la, yon sèten, m pa moun Miami, m tande gon, se yon majistra, yon sèten Désulmé, e ki lage yon pawòl la e tout moun tonbe ap repete l tankou yon levanjil, e m pa konnen. E m ap mande, apre sa fò m al chèche istwa pou m konnen nèg sa yo rele Désulmé a, èske omwen li te fè yon, m pa konnen, èske li te fè yon nivo kolèj, ki, paske pou mwen menm se yon nèg ki, an ta di w majistra, kèlkeswa pòs ou ye, ou komisyonè, m panse ke jeneralman ou gen de konseye, ou gen de seri de moun ki pou ede w lè w ap pale, lè w gen yon bagay pase nan tèt ou. Gade yon bagay ou lage tèt anba e tout moun ap pataje l. Misye ta fè konprann, bon m sezi, m potko kwè l, anvan m pale se li, m di m al play video a, m di èske se vre l di sa? E mwen t al play video a, se yon entèvyou ke l te fè avèk James. James, ou gen responsablite tou wi lè ou envite yon moun k ap pale. Ou gen responsablite tou nan sa l ap di a. Misye deklare kòmkwa ke, m pa konn kote l ba nouvèl sa, ke yo pral gen posiblite pou y al mache dèyè sponsor moun Biden. Kòmkwa yo ka pran yo tou, yo ka denatiralize yo. Pawòl tèt anba ki pa gen ankenn sans, ankenn lojik. Gon bagay yo rele dwa jeneral. So, m toujou ap di sa bò isit la, gen de bagay se bon sans pou n fè wi. Responsablite an matyè de dwa, li toujou pèsonèl. Yon sponsor, se yon demand li fè. W ap atake l sou baz sa l fè a. Lè l fè li, ou te ba l kondisyon, kisa l fè? Ok, ou di men sa pou l fè, men sa pou l fè, men sa pou l fè. Ou gen dwa di l fè, pa egzanp, si lè l ap fè aplikasyon an, nan dokiman l bay yo, li bay fos dokiman. Se nan sans sa a. Kèl rapò? Mwen sponsorize yon moun, li vini, li granmoun. Li pa prizonye, li pa yon esklav m t achte. Moun nan gen dwa pran endepandans li, l al lakay li. Èske ou konprann? So, responsablite yo pèsonèl. Jounen jodi a, an di klè, menm jan m konprann diskou misye a, nou ka al retande l. Misye antre nan kad fè pwopaganda pou pouvwa a, pou fòse moun Biden retounen lakay yo, kòmkwa l ta vle fè presyon pou sponsor kounye a tounen yon chèf, pou al di, e, se mwen ki te sponsorize w, tounen lakay ou. Se yon idyosi, se yon enbesilite ekstrèm de la pa de yon nèg ki rele tèt li majistra. Ou repete yon radòt konsa. Ok? E jounen jodi a m wè l, li gen anpil paj, e majistra, tèl bagay, kisa? James, ou menm ou gen responsabilite. Ou gen kontak plizyè moun ki ekspè an dwa. Ou konprann? Paske se yon enfòmasyon w ap vilgarize. E jounen jodi a, lè l pran lari a, ou gen responsabilite lè tout moun k ap pataje l. Donk, ou genyen de moun ki ekspè an dwa pou di w sa w panse de yon betiz konsa ke yon majistra lanse. Yon betiz, epi tout moun ap repete l, e jounen jodi a, bagay, e si yo depòte yon moun Biden, li pa ale, e kòmkwa m ta di w, ebyen, sponsor a, li ka nan pwoblèm avèk lalwa, yo ka depòte l tou, yo ka denatiralize l. M pa menm fin tande rès pawòl yo. Men, m ta ale dabò pou m al tande a de zòrèy mwen, paske lè m ap tande, m di kèt, m pa ka kouri al fè videyo, èske vrèman vre misye di w ba? Li di sponsor yo fèt atansyon, yo kapab sesi, bagay sa. Ou remake se yon nèg ki pa konn anyen. E sa w tande a, nouvèl la pran lari a. O, e gon bagay ki pral fèt pou sponsor. Ekout, sponsor ki sa w te fè? Se yon aplikasyon w te fè. Epi w ap pale de denatiralize. Ekout, ann vini sou koze sa. E misye pale de denatiralize. Yo ka pran, men denatiralize l gon pwosesis. E remake byen, nou te di w, administrasyon an bò kote pa l, nou te bay nouvèl la, byen ke anpil moun ap voye moute a, nou te di w men nan ki sans wi, yo pral chèche la ptit bèt. Lè pou yo denatiralize w, ya, pwogram Biden pa gen okenn rapò avèk koze denatiralize. Fò nou klè sou sa wi. Pou yo denatiralize w, yo prale nan pwosesis natiralizasyon, kote ki gen fay. Se sa l ye wi, zanmi pa m. Kote ki gen fay. De seri de enfòmasyon, ban m ba w egzanp senp, paske gen anpil moun k ap pale ki panse fòk ou kriminèl, fòk ou. Trump vle denatiralize. Ban m ba w egzanp senp, yon ti bagay senp kote ke yo gen dwa pran yon agiman pou yo denatiralize w. Ann ta di ke ou t al fè aplikasyon citizen e ke ou te gen yon timoun, pou yon rezon ou pou yon lòt, ou pa t di sa, ou pa t panse l te enpòtan, ou pa mete non timoun nan. E ke Trump li menm jounen jodi pa bliye ke l bezwen denatiralize moun. E nan envestigasyon li, epi l gade, o, apa misye te gen yon timoun, li pa t di l. Sou baz sa, l ka tante denatiralize. Poutèt kisa? Paske gen yon prensip ki di ke, nan sa yo rele moral character, e se sa yo pral atake w la, e ke lè w gen yon timoun, fòk ou pran responsablite l. Sa vle di, fòk ou te di sa pou yo t al gade èske ou te take care timoun sa a. Sa se yon bagay ki ka fè w pa natiralize tou senpleman, paske, ben, fò m di ki timoun, e pa gwo bra, lè m di timoun, 21 an pa timoun tou non, fò presize, oke? So, nenpòt timoun ke w genyen ki anba 18 an, e ke ou, pou yon rezon ou pou yon lòt, ou gen dwa pa t prete atansyon a sa, ou miss, ou mete l, ou pa mete l, byen antandi, e pa tout administrasyon, men twòp kounye la k ap chèche la pti bèt. Ou konprann? Li gen dwa ale sou yon baz sa. Gen plis chaje lòt bagay ankò, ki trè senp, men li antre nan pwosesis lè w t ap natiralize a. Se le ka, pa egzanp, an ta di w te polisye ann Ayiti, epi gen yon kesyon yo ta mande èske w te konn manyen zam, yon egzanp. Epi ou pa prete atansyon a sa, moun k ap fè l la pa prete atansyon a sa yo, epi ou reponn ke w pa t konn manyen zam, epi lè y al gade ke w te polisye ann Ayiti. Èske w konprann? So, ou kapab jwenn otan de ti egzanp senp, se dènyèman m fè yon videyo konsa, gen moun k ap di, oh, e presyon, se moun ki nan gang. Non, kapab gen de rezon trè senp, bay ti bagay trè banal, ou just pa prete atansyon, senp depi yo vle denatiralize, depi annik wè li, paske yo pral pase denatiralizasyon. Men, yo pral eseye mete sa nou rele denatiralize yon opsyon turbo. Trump vle fè sa. Kèlkepa, donk li gen sa nan politik li, sa pa gen rapò avèk Biden. Mentnan, se yon fason pou di kisa? Koze denatiralize, koze depòte, li pa ka gen rapò avèk yon moun ke mwen swiv tout sa ke w mande m, paske lè yo te antre pwogram yo di w ap bay tèl bagay, w ap bay tèl bagay, epi gouvènman ki te di m sa, m bay li, m bay, m fè tout bagay mwen. M fè tout sa nan le kad de la, sou ki baz ke w pral di m? Bay tèt, ou konprann? M tande bagay la, li vrèman enève m pou m di kèt menn. E ou santi nan misye, jan m konprann, lè m li lespri l, se kòmkwa, e li antre nan lojik pou yon anvwaye, vwala, yon anvwaye de administrasyon an, ki jounen jodi a, pami tout mwayen ke y ap itilize, paske yo mete tout mwayen nan lari a, lè m di tout mwayen an, lè m di tout mwayen, dan le sans ke y ap fè yon ansanm de pwopaganda pou fè moun gen yon strès enòm. Lè m di nan pwopaganda, keseswa move nouvèl k ap di, oh, y ap voye moun nan lanmè, oubyen kisa ankò, nou te kòmanse ap pataje dènyèman, tout kalte bagay. Donk, misye antre nan youn nan bagay jounen jodi a pou l fè w konprann ke, sa objektif li a la. Kòmsi pou l ta di, mezi sponsor kounye la, al chèche moun Biden ou yo, m pa konnen, tounen lapolis oubyen tounen ICE, ou tounen ICE kounye la, pou al di yo tounen lakay yo. Se yon veritab aberasyon, yon veritab idyosi. Mentnan, ann nou ale, guys. Ann nou vini dan le fè. Kisa k genyen nan pwogram Biden nan? E se la m vle pote update sa pou nou. E m vle fè w konprann sa k pase nan pwogram Biden nan. Pandan se tan misye ap pede voye moute sou pwogram Biden nan, lese m di w, èske n konnen moun Biden yo, aktyèlman case yo a toujou nan appeal court? Se sa a. Sa w ka al verifye l nenpòt kote. E sa nou rele stati sa ke yo cancel, ke Supreme Court di yo kapab cancel li pandan case la ap diskite nan appeal court. Mwen vle fè w konnen nan moman m ap pale la, e se sa a, ant moun k ap voye moute, genyen Attorney General Massachusetts la, avèk nenpòt 17 Attorney General, 17 state, yo fè sa yo rele jodi a, yon sòt de briefing, yo kole yon gwoup de Attorney General. Yo mande appeal court fast circuit pou ke yo deside nan kan moun pwogram Biden yo. E di kisa? Pandan w ap voye moute a, gon batay, batay la toujou k ap fèt la. La, sa ta vle di, nou pa ka di w ki, paske nou menm se yon objektif, nou pa ka di w jan l pral ye. Donk, men nou vle di w, si w ap fè l de manyè objektif, nan moman m ap pale avèk w la, gen posibilite, nou byen di w, pou ke yo restore legal stati moun Biden yo. E men m pale byen, m pa di w y ap fè l non, paske se yon batay li ye, yo nan appeal court, m di w gen 17 attorney general, jisteman yo t al agimante, sa fèt 3 jiyè a, o nivo, e m ba w ki appeal court wi, m pale de First Circuit Appeal Court, kote yo mande li, yo mande l pou yo deside nan sans moun ki nan pwogram, e yo bay des arguments, yo vini avèk chif, enpak ke l genyen sou state yo, yon ansanm de bagay. Si w konprann, yo vini ak chif tout bagay, se yon lon dokiman. Donk, li vle di, si n ap pale de manyè objektif, pandan ke majistra ap voye moute, nou vle di w ke, sur le plan légal, il y a cette possibilité pou ke, m pa konn kilè sa pral fèt, nan youn oubyen 2 mwa, depandaman, ou tande appeal court deside, boum! Yo pase lòd, yo di DHS degaje w, restore legal stati tout moun Biden. Sa se yon posibilite. Èske w wè li? Sa se yon posibilite li ye nan moman an la. Donk sa se yon fason pou di ke se de moun ki pa konn ditou. E se vòm nou vòm di sa wi, nou menm m pa konnen. Miami se yon wont li ye pou nou wi, si se sa nou mete kòm majistra ki pou ap pale nan eta sa. Li pa konn anyen nan sa l ap di a. Yon wont li ye pou nou. Sa pa sipoze sot nan bouch ou. Ki jan w rele a, m pa konnen jan l rele mwen menm. Yon sèten Dezilme. Sa montre w pa konn anyen. Sa w di a pa gen ankenn sans. Senp. Ou pa bezwen yon spesyalis an dwa pou w konprann koze sa. Mwen se yon sponsor, mwen fè yon bagay pou moun, donk m pa konn sa w ap di la. Kòmsi yo mande moun sa pou l ta tounen nan peyi l. M pa konnen. So pou yon rezon l pa tounen, sa vle di mwen menm. Li pa gen sans sa w ap di a zanmi pa m. Sa w di a pa gen ankenn sans. Ok. E pandan se tan w ap pale a, lè w ap pale de moun Biden nan, si moun nan gen stati, ou di l tou tounen, ou byen ke se yon kanpay w ap fè pou pouvwa a fòse moun tounen, men chaje moun la ki gentan, swa ki sou azil, e ki degaje yo, e jiska prezan, w ap pale de tps ki m vle sa, w konprann, septanm, yo di l septanm, yo poko ilegal nan peyi a non. E se sa a wi, m ap pale avè w men majistra Désulmé k ap fè yon mesaj pou di ale, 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 men yo still gen pou 2 septanm, e dezyèmman gen yon jij ki pran yon desizyon ki voye tps yo a pou jiska fevriye. Jiska fevriye. Mentnan, an lojik, sa k pral genyen, n ap tann semèn nan la, gouvènman an kapab fè apèl. Sa vle di ki sa? Se yon koze ki ongoing. Se sa l ye wi, mesye majistra. Si m wè enfòmasyon sa a gentan fou sou tout kote nan nèt la, o sponsor yo pral bagay. Fò n sispann repete betiz e la James ki se yon repòtè ki gen yon notoryete, yo konnen w, ou gen responsabilite lè nan moun ke w ap kesyone yo, nan sa w ap veyikile yo, ou gen responsabilite. E pa tout bagay ou sipoze pran nan men moun, e pa tout bagay ke w ta sipoze ap retransmèt tou. Ok, m te vle presize dosye sa a.